Bonjour mes amours. M kwè nou tout byen. E si yon moun pa byen, eseye priye. W ap jwenn tout solisyon w nan Bondye. M ap swete ou menm k ap gade videyo sa, like li, pataje l e abòne a chanèl la. Nou pa janm wè moun sa k toujou ap pale. M toujou fè voice epi mete des images ladann. But m pa janm parèt figi m. Jodi a se pou yon bi byen presi mwen parèt devan kamera sa. Avan yè, pandan mwen kanpe devan lakay mwen, epi m wè yon paran ki akonpanye de yon timoun aje de 15, 16 an, epi li di l konsa, Ou panse se tout malere pye blanch w ap mennen devan pòt kay mwen an m ap asepte? O m pa bezwen kokorat non. M gade mesye a epi m souke tèt mwen. E se paran ayisyen yo menm ki koz jan n ye jodi a, nan ki sitiyasyon n twouve n avèk jèn yo. Se yo k koz, se pa jèn yo non. Ou fè edikasyon timoun ou, ou mete l lekòl, ou fè l, si w gen mwayen, ou fè l al nan inivèsite oubyen ou fè l pou yon bagay pou l ka itil tèt li demen. Men kòman fè w ap di konsa se pou gason, gason pou fè sesi, gason pou fè sela. Lè sa n bafwe vi timoun nan. Wi, ou menm ou mete pitit ou lekòl, ou se malere. Moun nan p ap chwazi vrèman, m konnen sans nou. M ap di nou toujou vle byen pou timoun nou. Men omwen, nou pa ka voye timoun nan al gache vi l non. Imajine w mete yon timoun lekòl, li fè tout tan sa yo lekòl. Epi kounya w ap di l konsa piga l pote malere pye blanch ba ou, kokorat. Ah! E poukisa w te mete l lekòl menm? Pou te ka di, oh, pitit entèl nan gwo lekòl, oubyen sesi, pou pitit ou te fin lekòl? Pa ka konprann. Ou menm paran, paran ayisyen yo an jeneral, ou se malere, ou pa gen anpil mwayen. Men omwen, ou ka mete timoun ou nan yon lekòl, 4, 5 mil dola chak ane ou fè efektif la, ou mete timoun ou nan lekòl konsa. Men ou menm ou ka fè gran chire, ou mete timoun ou nan lekòl 9, 10 mil dola chak ane, epi lè timoun sa fini nan filo, men je l, men je w, epi l ap gade w, w ap gade l, ou pa janm di l anyen, ou pa janm di l kisa l vle vrèman pou vi l. E se sa ki koz an pakèt bagay. Sa k ap rive nan sosyete a la, se paran yo, nou menm paran, se nou k lakoz sa. Ou pa ka di w mete timoun ou lekòl, ou fè, ou kòmanse fè baz inivèsite pou li. Ou mete l nan yon lekòl mwen chè epi pou kòmanse sanble pou fè baz inivèsite pou li epi timoun nan ap itil tèt li demen. Men w pa ka di timoun nan se sou gason pou l al konte, sa pa fèt, sa pa fè sans. E se sa ki pwovoke an pakèt bagay nan sosyete a, w tande madan papa, e timoun yo, jèn yo, yo plis fikse yo sou dyaspora. Se sa, paske nan mantal timoun nan nou mete l ke li p ap anyen san gason pa fè pou li. Li p ap anyen san gason pa fè pou li. Li pa fè sans ditou nan ou. Mieux vaut di timoun nan, a, ou wè m mete w lekòl, ou fini, m mete w fè yon bagay degaje, kounye a ou menm degaje pou itil tèt ou. Men w pa ka di w pa pral pran malere pye blanch, bay sesi sela, kouy kondo. E ou menm, e pitit gason nou genyen ou malere. Li p ap jwenn mennaj, li p ap jwenn madanm. Oh non, se pa vre. Konstwi timoun nan depi lakay nou, fè mantalite timoun nan. Se sa k konte. Li pa fè sans ditou. E paran yo, se nou ki lakoz tout bagay sa yo nan peyi a. Avèk jèn yo. Wi. M konnen w renmen pitit ou anpil. M konnen w renmen pitit ou anpil. Ou pa t ap janm vle mal pou pitit ou. Men fè mantalite timoun nan. Fè l kwè ke se li k ka bay tèt li yon pen. chak jou, tanke se nan mande li ye, entèl fè m kado, fè m kado. Pa fè sans, li pa fè sans ditou. Li pa fè sans. Wi, m santi m on ti jan vekse de sa. Paske mwen menm, m pa di lè w se malere ou pa anyen, se pa sa m di. Mwen menm, papa m se pechè, manman m se komèsant li ye. Wi, yo ede m, yo ede m avanse, yo fè anpil bagay pou mwen. E m te rive lè m te nan filo, lè m te fini, m pa t gen yon sitiyasyon trè kredib pou m te ka di m pral nan inivèsite. Non, m pa t gen sa. M jis pran yon bagay ke m kapab itil tèt mwen avè l, ke m konnen m ka antre yon minimòm chak mwa. Epi m reziye m. Men se pa sa k vi a non. Malgre sa, se pa sa k vi a. Ou menm w ap di timoun ou pou l kwè nan gason. E sa k fè sa, n ap pran pòz gason sesi, gason sela. E poutan. Bondye konnen. Wi. Se konsa peyi a ye kounye a. Se sa k fè jèn yo plis fikse yo sou ti granmoun yo ki gen kòb la avèk sou dyaspora yo. Paske yo konnen, nou fè yo kwè se yo k ka fè yon bagay pou yo. Se pa vre. Li pa fè sans. Li pa fè sans ditou. Ditou pa. Ou menm paran. Eseye fè mantalite timoun nan tande. L ap bon pou ou, l ap bon pou mwen, l ap bon pou sosyete a. Jan gason frekan mesye. Ta di, oh, e mwen k fè w rive la, wi, sa w te panse w pa t anyen. Wi, y ap fè w repwòch, wi, y ap fè w repwòch kanmenm yon jou. Oubyen y ap pran fanm nan figi w la pou montre w pa anyen. E vrèman w pa anyen paske se li k mete w avèk yon nivo. Ou pa ka vin fè stil, se li k ap fè stil sou ou. Pran fanm sou ou agoch adwat e w konnen fanm ap manke w dega, tout bagay sa yo ladan l tou. E se sa ki koz pa ka gen fwaye jodi a. Vrèman pa gen fwaye. Imajine w nan vi n ap viv kounye a an Ayiti. Sa se yon tèt chaje. E se sa k fè timoun yo pa fikse yo sou lanmou, non. Enterè. Enterè. Se pa fòt yo, non. Se fòt paran yo. Jan n leve timoun nan tou, se fòt sa ki lakoz sa. Se yon peyi kal grav. E yo toujou di, oh, Ayiti ap chanje, Ayiti ap chanje. Bon, pa konnen. Pa konn si l ap chanje apre 100 tan. Lè sa m ap gentan mouri. M pa konnen, men. Li difisil anpil pou Ayiti soti nan eta l ye la. Trè difisil. M swete nou koute tout sa m sot di yo la, paske yo vrèman enpòtan. Ou menm paran, fè mantalite timoun nan sa nesesè. Li nesesè. Fè l pa kwè se gason k ka ba l on goud, de goud. Konesans li, entelijans li, respè l gen pou moun, se sa k ap ede l nan vi a. Mèsi dèske w te gade videyo sa. Si w renmen l, pataje l pou mwen. Epi, peze notifikasyon anba pou w ka wè lè m voye e lè m ap pataje videyo. Merci beaucoup. Mèsi pou ekout nou. M konnen pral gen kritik. Pa janm bay bay san kritik. E kritik se sa ki ede w avanse. So m ap tann kritik yo. Ok? M ap tann kritik yo. E m ap tann a moun sa k ap jèm videyo sa yo. Merci beaucoup. Merci.